back. The internet is gone. So, we are taking a tour in Cité Soleil. It's like, what, 200 of us? Yeah, we're rolling pretty deep right now. We're pretty deep. It's very hot. We have a lot of these kids from the Haitian Initiative walking with us. Ou vle di alo? Ou pa vle pale? Non. Ou pa zanman m, ou pa vle pale? Mwen zanman m, wi. Ou zanman m? Wi. Hey, msye nan zanmi. Msye nan zanmi. Hey. So, we are taking a tour right now of Cité Soleil. Kote nou ye la? Cité Soleil. Cité Soleil? Wi. M di Cité Soleil, m pa di byen. Wi, li bon, wi. Kòman w di? City Cité Soleil. Cité Soleil. Cité Soleil. Ah. So, n ap mache kounye a Cité Soleil. It's like 200 of us. And we're walking through. Kòman nou rele? Getlin. Fania. Ok, m gen de ti zanman m la kounye a k ap mache avè m. So I'm gonna turn the camera around so you guys can see. We're walking through the neighborhood. Nou konn sa Facebook ye? Facebook? Wi, nou konn sa Facebook ye? So Facebook sa se gen moun. So, kounye a la y ap gade. So se sa m ap montre yo la. Ou wè konbyen moun li make la k ap gade, konbyen moun sa di? 25? 25. Yeah. So y ap gade avè nou. So, we're walking through. I don't know what's going on. This is where the Star Key Foundation is. I'm in Cité Soleil. All right, so we're stopping to catch up with everybody. So this is our whole squad. This is all our people. It's like literally 200 of us or so. This is everybody. So if you know anything about Cité Soleil, the rule is you're not supposed to walk through here. You shouldn't be here. This is the toughest neighborhood in Haiti. But honestly, so far, everybody's been pretty cool. The kids are walking with us. The families are waving. They're saying hello. Rohan Marley is here. You got Yes Jules right there. So we're trying to play catch up. So there's some of the people from the neighborhood. Hello, hello, hello. So, okay, here we are, back to walking. Let me find my people. Oh. Li santi. Li santi, wi, li santi. Gade timoun yo, e si yo tonbe? Gade. Yo pa pè tonbe. Non, pa goumen, pa goumen, pa goumen, pa goumen. Mache devan. Pa goumen. Di yo pa goumen. Se sou lari nèt. Nan gran wout n ap pase. E bon chape. Oh, w ap fè m tonbe? Non, pa tonbe. Ah. Hein, sa w di? E pa n ap goumen, sa k pase la? Pa goumen. Wi, m ayisyen. Lopez, m ap vire w devan Miska la. Where's Ashley? Where's Ashley? Sandia. Kòman w rele? Silvanita. Silvanita, la w rete? Non. Nan zòn sa? Non. Kote w rete? Nan Pwojè. Pwojè? Ok, nou konn vin la deja? Wi. Oh, la gen lanmè la. Nou konn vin benyen. Nou konn vin benyen nan lanmè sa? Wi. Oh, m pa menm konnen te gen lanmè la, non? Wi, se yon lanmè. Wow, gade. Nou konn vin nan dlo sa? Wi. Oh, ban m montre moun yo dlo a. Dlo sa frèt oubyen cho? Li frèt. Li frèt? Wi. Kounye a lè li frèt konsa, nou just rantre nan dlo a? Wi. Oh, oh. So, m ap montre moun yo. So this is, wow, guys, I can't believe they bathe in this water. Look at this trash. Oh my God, look at trash. M Ayisyen men m pale anglè. Wi cheri, m Ayisyen. E vre. Eh, se moun Okap m ye. Yeah. Moun Okap nou ye tou? Non, ou di ou rete Pwojè? Men, ban m mande nou yon kesyon. Kounye a lè w wè tout, kòman yo rele sa, trash? Fatra. Fatra sa chita la. Lè n al nan dlo a, nou mache nan sa? Non, nou pa benyen la, nou rantre nan fon. Nou desann. M pral pale ak moun yo, ok. So, ok, kòman nou fè ale? So, nou di nou fè kisa? Nou moute sou yon pon, nou tonbe. Pon lòt bò, men nou kouri. Kote pon an? Tann mwen, ban m vire. Nou pase pa lòt bò. Tann mwen, ban m vire pou nou ka wè. Nou pase lòt bò la. Non? Oh, pon, jis lòt bò a la. Ok, ok. So nou mache nan sa? Wi. Kounye a nou vole nan dlo a. Ok, batiman sa yo, pou ki moun yo ye? Moun k ap peche. Oh, ok, ok, ok. Pou yo kenbe pwason. Ok, so lè yo vini konsa, yo just vini, y ale, y al pran pwason, yo retounen? Pou yo vann oubyen pou fanmi yo? Pou yo vann. Oh. Ok, ok, ok. Ok, kounye a, kisa ankò nou ka di nou? Paske mwen premye fwa m vini la. So, ki lòt enfòmasyon nou ka ban m pou zòn sa? Oh, men kounye a tout moun pe, gade yon bagay. So, se mwen pou mande kesyon yo? Ok, anben mwen mande. An nou vire kamera la. Ok. Ok, so tout sa yo la, moun rete nan kay sa yo? Non, sa se twalèt. Oh, sa se twalèt? Wi. Oh, pou sa m pran sans sa la. I'm Christy. Ok, kounye a. Yeah, what is your name? Sansa? Ok, nou mache lòt bò pou montre moun yo. 26. Okay, guys, I have my little tour guide. Nou dèyè m? Okay. So, they're gonna show me the other side. Look at this trash, guys. Look at the trash the kids are walking through. Trash, guys. Unbelievable. Look at the trash. This is so sad. Look at the trash. Sa sa ye la? Ki bèt sa? On kochon? On kochon, mwen nwa, kochon nwa, non? Poukisa i nwa? Se koulè sa? Wi, koulè. Ya, m konn wè kochon blan, m pa konn wè kochon. Ah. E kounye a tout batiman sa yo, moun pa itilize yo? Yo itilize yo, wi. Yeah? Oh, wow. Ok, ok. Gade fatra. Lè lanmè a move konsa, timoun pa ka al benyen ladan. Oh, kounye a lanmè a move? Wi, li move. Oh, ok. So, lè nou vin la konsa, nou vini, manman nou kite nou ale, nou just vin ak zanmi? Wi, nou vin ak zanmi. Ok, ok. Pou sa w rele m blan? M pa blan. Ayisyen m ye. Wi, di sa pou mwen, cheri. Èske sa yo tou nan koulèv li di w? Cheve m? Non, cheve m. Koulèv. Koulèv? Non, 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 se pa vre. Sa se kòman yo rele grèf? Jade. Sa pa cheve m. Se Jade. Yeah. Jade. Yeah. Wè, gade, w ap manyen cheve m? Wi. Sa yo se Jade. Mon nom se Wanda. Wanda? Yeah. Ok, na kite nou, ann ale. Si m pa pale panyòl, kisa ki pale panyòl? Espanyòl? Oh, non, non, non. Panyòl, e pa espanyòl, dominiken. Ha? Dominiken. Pale anglè. Anglè. Moun yo pa la, moun yo genlè gentan fin bagay. E bon, pran zanmanm yo nan non? Non, m pa pran nan men. Hey, man. No, watch out, watch out. Veye pye nou, veye pye nou. So we're walking back. We stopped by the water. Maritza, I see your comment. Completely understand. So nou tout, ok, manman de nou. Nou tout ki mete mayo ble sa yo. Poukisa sa nou mete? Inifòm. Nou jwe inifòm nan. Inifòm pou kisa? Etinay. Etinay. Oh, nou jwe boul? Wi, nan gwoup la nou ye, nan klèb la nou ye. Oh, ok, kòman i rele? Etinay. HNI? Wi. Kounye a sa nou fè? Lè nou jwe boul, nan kisa n ap pale? Football, basketball, football. Ah, ok. Ok, so lè nou jwe, nou jwe nan zòn sa? Non, sou teren. Talè w pral sou teren. N ap pral sou teren an? Wi. Ok, ok, ok. So, walking through City Soleil, right? Cité Soleil. Cité Soleil. Soleil dwa fè makak. You. Ouais. Sa y mande la. Ay, mande prete telefòn li. Kòman zòn sa rele? Nan Nore. Ok, ok. Talè nou pral kite l, nou pral Nou konnen timoun sa yo? Non. Hi! Hi! Woy. Yo pa konn sa m ap di. Ok. Sa mande ou pa? Kisa w mande la? Sa y mande, sa yo ba w la? Cornflakes? Ou renmen cornflakes? Kòman w rele? Miguel. Miguel? Ou jwe football tou? Wi. Oh, pa tonbe. Wi, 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 wi. Miguel. Miguel jwenn yon bwat cornflakes. Eskize. Kisa? Bekàn? Bicycle. Wè, n ap montre m kreyòl, m ap montre nou anglè. Se sa n ap fè la, right? Right? You have to say right? Right? Okay. Right, se kon w di dakò. All right oubyen right. Men, wè jan ou di se all right. Like, all right? Right. All right, all right. Sa, oh, sa, oh, chabon. Ok, sa fè manje, y ap montre moun yo. Sa fè sa. Fè manje. Yo fè manje. Men poukisa chita la konsa? Pou yo mete chèch. Oh, ok, ok. Gade televizyon. A e bouda televizyon ki pa bon. Ki pa bon. Kraze yo, jete yo nan twa. Oh, ok. Mon ti chéri, mon ti chéri. I kouri l ale. Sa l ap fè? Griye kafe. Kisa l ap fè? Kafe? Wi, l ap griye kafe. Kafe kon kafe ou bwè maten? Wi, kafe ou bwè maten. Men poukisa yo mete l nan sa? L ap griye l. N ap pou yo pile. Pou yo fè poud kafe. Oh, ok. Mwen pa janm wè sa deja. Non, premye fwa m wè sa. You know what they're doing? She said that's how they're grinding. They're grinding that to make coffee. Ah. Yeah, so it's gonna turn into coffee, the grind coffee. Lè yo fin, Yeah. Lè yo fin fè l konsa, yo pral pile l, l ap tounen poud la. Wow, premye fwa m wè sa. Ou wè, n ap montre m anpil bagay jodi a. Sa pou montre nou anpil bagay an anglè. Yeah, ok, sa nou vle montre ankò. Lè nou di yon bagay an anglè. So, sa yon lekòl. Sa son, ki lekòl sa ye? School. Hey, there you go, school. Ok, nou va di nou y ap se school. School. So, chak sa nou di, m ap di nou, m ap montre nou kòman nou di an anglè. Ok. Sa se bòlèt, se lato. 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 Kisa ankò? Uh-oh. La nou pral moutre w lanmè a toujou. Oh, n ap al nan lanmè toujou? Lanmè a laj, wi. Li laj, wi, w al wè lanmè a toujou. Oh, ok. Kelena! Hi, Kelena. You have to say, n ap pale anglè, sonje? So say, hi, Kelena. Hi, Kelena. Pandan mwen m ap di, bonswa, Kelena. Huh? Ou konn ki chen sa rele? Chen? Chen. Kòman nou di an? Dog. There you go, dog. Hey. Mezanmi, nou konnen, m pa konnen chen. Bonswa. Y'all have to say hi. Hi. E vwala, ou wè se konsa sa ye? E skate. Skate. So, kòman ou di an kreyòl? Paten. Kòman? Paten. Paten. Blade paten. Paten? Ok. Ou ka di blade. Blade? Ok. Anglè se skate. Oh, men lanmè toujou? Ok. Huh? Wait, watch out, watch out. Ok, so n ap moutre m lanmè toujou? Met fatra toujou. Wow. M pa renmen wè tout fatra sa, non. Fè foto. E fatra, fatra, fatra. Ok, m wè, m wè. Nou pral vire la, n ap rive la. Ok. Samito, Samito. Yeah. Nou konnen, nou konnen, nou konnen. What you wear, hey. What you nene, hey. What you wear, hey. What you nene, hey. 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 Sa ye? Radio, oh, radio Boukman sa? Wi. Ok. Ou ka mete l ladan. Oh. So, se yon timoun pèdi nan zòn sa? Non, si yon timoun soti lwen. Ok. Lwen, li pèdi. Kounya la, y ap mete l anndan, kounya paran l pa pale pou l ka vini. Ok, ok. So, tout moun sa yo ki mete mayo ble sa yo, se tout fanmi nou? Y ap jwe mizik. Can somebody take it for us from over there, please? Any volunteers want to take a photo right there? Okay, everybody else, look at him right there and smile. Ou konn sa, sa Ayiti? Kap Ayisyen. Ou wè Kap Ayisyen ladan? Yeah. Ayiti, Pòtoprens. Yeah. Men kijan yo fè fè sa pou ou? Yo mete, Zong mwen? Yo mete fo zong nan anvan. Yeah. So sa yo fè? Men pase ki la. Sa yo fè, wè sa ka. Ah, men konsa yo fè l isi a. Yeah, so yo fè menm jan isi? Wi. Yo mete fo zong nan, an apre yo pase baz la. Se konsa yo fè. Yeah, ou deja konnen. Wè. Tout zanman m yo konnen tout bagay. Wè pou sa m avè nou. Yeah. Evans, wi. Ok, men yon moun manke, yon moun mande. Ban m vire kamera. So, Evans Moïse mande kote nou ye. Kote nou ye? Nou sou WAF. WAF. WAF ki zòn? Solèy 23. Solèy 23, Cité, Cité Soleil. Hey, everyone get over here. Okay, everyone, we're all gonna look at the camera over there. vin avè m lòt jou, men li pa vini. Jodi a? Jodi a, li te vini nan desanm. Yeah, mwen te vini avè l desanm. Fè mwen jan. Paran yo ka? Paran? Non, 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 paran Miami. You can tell them no. Huh? You can tell them no. No, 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 they're my tour guide. Oh, okay. Nan Miami, gen Okap tou? Miami gen, kòman, gen Okap Miami? Non, non, non. Gen moun Okap Miami, men Miami se Miami. So, kote Miami ye, yo rele United States of America. Tande, United States. Ou wè kounye a, ok. Ou wè kòman gen Ayiti, kounye a nou Cité Soleil Ayiti. So, Florida, gen Miami. So, lè moun di w yo soti Miami, sa vle di yo rete Florida. So, Florida, Ayiti, Cité Soleil, Miami. Ou konprann? Alright. Kote n ap prale? Sou pon. Sou pon? Wi, pon pou lè pou kouri pou yo lage kò nan lanmè a. Oh, wow. Nou gen plezi sou lak la. Jodi a nou fin kòmanse naje sou a. So nou tout ale, nou just vole nan dlo a? Wi, nou retire sou nou, retire inifòm. Oh my God! Gen yon nèg ki wè m, li di l pa di m sa. M di ale. M di ale non, mwen menm se bon. Ou pa fini lekòl? Ou fini lekòl? Hein? Ou fini lekòl? Wi, m fini lekòl. Konbyen pitit ou genyen? M pa gen timoun. Oh! Wi, n ap fè m tonbe la, nou prale, Non, non, sou pon. Oh, ok. Bon, m vire pou m montre moun yo dèyè. Tann mwen, tann mwen, pa mwen. Non, men si nou pran manm, kòman m ap kenbe kamera? Wi, pa kenbe men. Se pran manm. So we're in Cité Soleil. Here's the restaurant. Kote moun manje. La se yon restoran. Oh, ok. Kote, e, oh, men radyo. Radio Boukman. Oh, ok. 95 Yeah, mwen. FM. Ah, ok. Kote yo lave machin. La, yo lave machin la. Ok. Ok, bon mwen. Ann mache. Rete, gade. Si nou kenbe, ki jan l ap fè foto? Mi love, wi. Sa pa nat li, non? Sa pa nat? Huh? Do I speak French? Creole. I speak Creole. Yeah. Gen nan sa, wi. What, do you want to say something to someone? How old? Ki laj ou, cheri? Yeah. Li mande ki laj ou. 10? Huh, kòman? 10? 10, 15. Okay, there you go. Yeah. Di l m gen nan sa, m gen parèy. She said she has a necklace like that. Yeah, the girl from yesterday made it. Oh. The little girl that was at the stadium. Oh, ok. Li di konsa se isi te achte nan men tifi. Se pou sa, ka se nan men granmoun yo achte. Di l konsa, lè l tounen ankò, m ap fè l kado. She said when you come back, she's gonna gift you one. Yeah. I love them. Yeah. Thank you. They're beautiful. Oh, there you go. Shout out to the good Wi-Fi. Thank you, Queen. Yeah. I'm on Facebook Live. That's crazy. The fact that you get Wi-Fi. Bon, kote n ap prale kounye a? Sou pon, men pon, men pon. E la pon. Gade sa, sa sa ye la? Sa e desanm nan yo te dekore la. Desanm Christmas? Oh, ok. Sa se market? Non, non, sa e kote mache. Too tall. Who's too tall? Yeah, sa vle di I'm tall. Oh. No, we're not marching, we're walking. Li pale kreyòl, wi. Jenny, we're walking through Cité Soleil. Cité Soleil. Cité Soleil. Cité Soleil. Oh, sorry, sorry, sorry. Men lanmè a toujou. Tout sa yo se lanmè a. So, we're walking through, we're taking a tour of the city. We're not marching. It just happened to be like 200 of us, that's all. Smiley. Wè, e, e ou menm balo. Sa k nan men la? Sa l kenbe. Sa k nan men la? Nan lanmè a, sa l Nan lanmè, sa l kenbe la, ban m wè. Pwason, gen pwason? Li di pa gen pwason. Zwit. Zwit. Kisa sa ye? Zwit. Kisa sa, ou manje sa oubyen sa fak sa? Ou manje l, ou mete l bouyi. Ban m wè. Ban m gade youn nan. W ap mete youn atè a? Oh, wow. L ap kraze, l ap retire. L ap retire ti bagay la. Men si w kite l mòde w, l ap tou koupe dwèt ou. Oh, okay. L ap koupe dwèt ou? Yeah. Huh? Some sea thing from the water that he's gonna go home and cook. Nou pral moutre w moun k ap peche yo, yo kenbe pwason. Wi, n ap moutre w moun ki vin achte. N ap moutre w pwason yo. Ok. Ah, se la nou konn di nou ye? Wi. Ok, ok. E la dlo a pi bèl. Ok. What you want? Curate content, you go live. Yeah, that's what, so that's why you can't. That. Okay. Okay, because it just told me low battery. I mean, Francois, you don't really have to watch, you know. If you don't see a purpose, you don't have to watch. There's a lot of other people that aren't doing much. Huh? Oh, yeah, e bon demare mayo, hein? No, dread, dread. Dread. This is in the water. We just walked all the way from that side. And around this way. Huh? Mache. N ap mache. So we're by the water. All right, so while we're on the other side of the city, we're by the water. It feels so good here, so cool. I don't like the color of the water, but this is where the kids say they bathe in the water. And they fish here. If you're just tuning in, we're in Cité Soleil. Cité Soleil. Kids tell me I keep jacking up the name. This is all of our first times being over here. Oh, yay, she caught fishes. Fish. Wow. Men pwason. So you have to say fish. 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 Oh, what do you want to say? What do you want to say? They were asking me something about my mother. Ay, sa yo. Kisa nou te mande? Sa e sa. Ou te mande yon bagay de manman? Wi, wi, manman. So, ki kesyon? M pa konprann. Mande l kot manman. Where's your mom? Oh, well, she passed. Li di manman mouri. Ah, ou li te di l pa. Li te di l pa konnen, li pa Oh, they thought you said you don't know. Like you don't know where your mom is. Yeah. Ban mwen. Oh, excuse them, excuse them. Kote, where's, oh, nan dlo a? E kouman li vole nan dlo a? Yeah. Nou konn naje? E vrèman, wi, si m lage telefòn sa. Vini, ann nou vini nan bò sa. So nou konn vin nan dlo sa? Mercedes, go to jbfworldwide.com. jbfworldwide.com if you want to be part of one of these trips. Okay. I'm gonna log off, guys, so I can talk to my friends. Like that? Don't be scared. So, show them how they do it. I am going to log off with my friends here. M ap di tout moun yo m ap prale. So di yo bye. Bye. All right, guys. Thank you for tuning in. We're getting ready to walk back. We're getting ready to walk back, so I'm gonna log off so I can hang out with them. Thank you guys for tuning in. This is our, what, third, fourth stop today? So I'll see you guys a little bit later and later on this afternoon.